Otomatikman w al Etazini, ou pa pwogrese, ou regrese. Oh, talè, kòman w fè di sa? Otomatikman ou kite Chili la, w al Etazini, ou pa pwogrese, ou regrese. Ou regrese pou yon tan. Non, ah, tande byen sa m ap di w la. Tande sa m ap di w la. Ou fè 3 zan nan Chili oubyen 4 an. Gen moun ki fè 5 an pou yo gen papye. Ou pral Etazini, ou pral fè 10 an pou gen. Ou pa konprann sa m vle di. Ou konn kisa sa vle di? Sa fè 15 an. Sèlman pou kesyon papye a. Pou atenn yon stabilite bò isit la, ou te fè 3 zan jiskaske w al nan yon travay ou vin pwofesyonèl ladan l. Jodi a ou ka parèt ou fè pri pa w. Lè w rive Etazini e sa ki nan dènye nivo a yo pral ba ou. Ou pa konn konbyen tan w pral fè ladan l. Lè w rive Etazini pou moun ki pa konnen, premye ane a e nan anglè ou fè l. Premye ane a, w ap fè 1 an fò w pase, fò w bay sa. Anglè a fò w fè 1 an. Si w kòmsi w al pou yon bagay serye, 1 an anglè a fòk ou bay li. M pa bezyen bay 1 an espanyòl nan Chili ankò, m bay li deja. M pa konn si w konprann lojik la non. Menm moun ki al ak lajan, yo rive. Gen yon fenomèn petèt m pa konn si nou wè l. Majorite moun ki soti nan Chili la ki rive Etazini, depi yo rive yo etenn. Si w gade Facebook yo, e tankou moun nan mouri. Li pa gen okenn nouvo piblikasyon l fè ankò. E tankou e mouri l mouri. Tout sa w ap wè sou Facebook li e bagay lè l te Chili. Li pa gen anyen pandan l rive Etazini la. De twa vye grenn ki ka lage yon grenn bagay se paske yo gen bon fanmi. Fanmi yo te gentan travay, yo gen yon vye kay. Èske w konprann sa m vle di w lan? Yo bay yon alèz pou yon 6 mwa. Apre 6 mwa ankò yo pa gen bon fanmi. Etap sa m pa ladann, m kite l deja. M pral Etazini, m pral pou 15 jou. M p ap pèdi libète m nan. Libète m nan jodi a la, nenpòt nan nou la ka parèt la, n ale nan tout Amerik Latin nan la a, sèlman ka vye kanè Chili ban nou an. M pa pral Etazini epi m rete m bloke la. Si m gon moun ki mouri an Ayiti, sa m ap fè? M pa konn si n konprann nan. Jodi a, mwen di regrese, m pral ban nou lòt nivo ankò. Jodi a, yon moun ki nan Chili ki gen madanm ni, ki gen pitit li an Ayiti, li ka rantre l. Lè w al Etazini, opsyon sa l kraze. Ou pa ka rantre yo sou lestomak ou ankò. Paske ou menm se kounye a w pral gen papye pou tèt pa w, w ap goumen. Ou pa ka rantre, jodi a la, ou nan Chili la, papye w te mèt te ekspire. Ou ka ofri pitit ou, madanm ou, mari w yon lavi miyò pou l soti nan leve bokit dlo a, soti nan kouri dèyè manje a, soti nan koke nan bouda kamyonèt la. Lè w travèse la w al Etazini, m pa gen pwoblèm a moun ki fè l, m ap pale pou mwen. M pa konn si w konprann lojik la non, m pa gen pwoblèm yon moun ki deside, paske tout moun yo ap chache lavi miyò. Men yo gen yon fason yo wè l. Mwen menm m ap eksplike fason ke m wè l la. Èske w konprann? Li ka bon pou X, li pa bon pou mwen menm menm. Sa vle di m pa wè m Etazini an, m pa wè m mwen menm. Epi si m prale m di nou m pa nan pèdi libète. Nan Chili la m gen tout libète m. M gen tout libète m, m gen tout papye m nan peyi a. E menm lè m pa t gen papye tou m pa t ap kite l. M pa bezwen di w.